Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Nou salye nou tout k ap koute nou via videyo sa, atravè videyo sa, nou salye nou tout e nou di Bondye mèsi pou chak de nou menm, e pou gras ke li fè nou, pou favè ke li fè nou, pou nou ka ankò lòt fwa ankò reyini bò tab la pou nou ka pataje pawòl ou. Nou di Bondye mèsi, nou tounen ankò lòt fwa ankò pou nou ka pataje avèk ou aprèmidi aswè a. E jodi a 10 trè, 10 trè karakteristik kote ke kesyon, 9 a 10 kesyon kote ke yon madanm kapab poze yon mari oubyen yon mari kapab poze yon madanm e osijè de fwaye. E non mwen, yon lòt fwa ankò, se frè w, zanmi w, frè Olymps oubyen pastè Olymps, kèlkeswa non ke w vle ba nou an, li pa gen pwoblèm. E sa se madanm mwen, Samela Moïse, non mwen se pastè Olymps Moïse. Jodi a nou vini ankò reyini ansanm pou nou kapab prezante w 10 kesyon kote ke yon madanm ka poze yon mari e yon mari ka poze yon madanm pou ka vrèman ede fwaye a avanse vè lavan, paske nou tout nou se sèvitè, sèvant de Dye, nou se pitit Bondye, nou se prens, nou se prensès. Kote ke dèske nou se prens, nou se prensès, nou gen yon mach a swiv. Nou pral priye pou nou kapab antre, nou kapab antre dirèkteman nan pwen yo aswè a. Ok. Senyè Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou di w mèsi, nou admire non w, nou glorifye non w, nou salmodye non w, nou mayifye non w, paske w se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl, ou se Bondye gran, ou se Bondye kapab, ou se Bondye mèveye, ou se Bondye san parèy, ou diy de glwa. Nou admire non w, nou onore non w, nou glorifye w paske w se Wa nan lavi nou. Mèsi pou prezans ou nan lavi nou, mèsi pou fas ou k ap briye nan lavi nou. Mèsi Bondye pou pwisans Sentespri w k ap ankouraje nou, k ap gade nou, k ap pwoteje nou, k ap gide nou. Mèsi pou ta pwisans, mèsi pou ta fòs enfiniman gran. E pèmèt ke chak moun ki va gade videyo sa a, ki va koute l, ki va gade li, kapab jwenn yon pawòl pou ede yo, ede fwaye yo avanse vè lavan. Nou beni non w, nou di w mèsi. Nan moman sa a, pa otorite envesti nan nou menm, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou mare, nou anchene tout fòs tenèb, tout espri lè, tout fòs fènwa ki pa gen nati pou glorifye non gran frè nou Jezi Kris. Nou lye tout demon o fon de labim de fe san fon o non de Jezi. Nou deklare tout plan dyab anatèm. Nou deklare ke Sentespri de Dye kontwole atmosfè a, ke Sentespri de Dye pran kontwòl atmosfè lavi nou, ke Sentespri Bondye pran kontwòl atmosfè tout sa ke nou va antreprann, tout sa nou pral pale. Ke glwa Bondye kab manifeste nan lavi nou paske nou sòm dè zanfan de Dye. Nou sòm dè fis e dè fiy de Dye. Men nou se prens, nou se prensès, kote nou ye, enben nou gen l kòm eritaj nou, paske Bondye te di nou pou nou domine sou linivè antye. Men nou di Bondye mèsi, nou ba Bondye glwa, nou ba w omaj, louwanj pou nou sèl merite. Asiste nou, ilimine lespri nou, anime nou, e de glwa Bondye. E chak moun ki va gade videyo sa a, ke Sentespri w kapab ranpli yo, pou glwa non w, Senyè Dye, o non de Jezi, ki vi, ki reny o syèkle dè syèk. Amèn. Bonswa, sè Samela. Bonswa. Nou di Bondye mèsi yon lòt fwa ankò dèske nou reyini ankò bò tab la pou nou kapab pataje emisyon sa a ansanm avèk frè nou yo, sè nou yo, kote ke nou gen 10 kesyon, e nou va debat ansanm avèk ou menm, kote ke madanm kapab vrèman poze mari, e mari kapab poze madanm pou ede fwaye a avanse vè lavan. E kounye a nou pase a ou, nou kapab salye pèp lan. Bonswa, bonswa, m salye nou tout nan non Jezi. E nou di w yon gran mèsi dèske ou fè chwa e ou chita pou ka gade nou, nou pap pran anpil tan. Se yon videyo kote n ap share e enpe bagay tankou eksperyans ke nou fè nan maryaj pa nou. Kounye a la nou ap share yo ansanm avèk ou e nou konnen yo kapab yon gran help. E chita, pran yon ti pasyans ansanm avèk nou, Bondye beni nou. Se sè Samuela. Amen. Sa se bèl ti madam sa ke Bondye ba nou pou nou fè chemen ansanm, pou nou fè wout la ansanm. Nou renmen li anpil, anpil, anpil. Nou renmen Bondye plis paske se li ki fè travay sa, ki ba nou bon bagay sa, paske depi souvan nou pa jwenn bon bagay sa, se kay Bondye ki gen bon bagay. Se kay Bondye ki gen zafè sa yo, zafè ki rete kay Bondye, e mande Bondye direksyon, e Bondye ap ouvè pòt pou ou, l ap ba w yon bon bagay tou, ou menm ki gason, e l ap ba w yon bon bagay tou, ou menm ki fi, pou ke kapab ede travay li ale vè lavan, o non de Jezi. E kesyon ke nou va, premye kesyon ke nou va antreprann avan, se si ke ou ta, Si ke w ap peze, pa egzanp, cheri, si w ap peze relasyon nou nan yon balans, si w ta an mezi pou peze relasyon nou nan yon balans, e pou, si w ta peze relasyon nou nan yon balans, de 1 a 10, de 1 a 10, konbyen nou peze? Konbyen nou peze tankou relasyon nou? Konbyen nou peze? Kòman w wè ke relasyon nou, si w ta peze nan balans tankou, ki nimewo w ta ka ba nou? Ki nimewo w te ka ban nou, kòman ke, ki travay ke nou fè ansanm pou nou rive kote nou ye a? Ki nimewo w te ka ban nou si w ta peze relasyon nou nan balans depi ke nou 3 zan, n ap kouri sou 3 zan ke nou fè ansanm lan? Babe, this question is for the people, not for us. Sorry, sorry, sorry. Ok, keksyon sa a, se yon keksyon yon mari ka poze yon madanm epi madanm nan ka poze mari an tou. Sa vle di pandan nou ansanm, e li pa matter tankou li ka, nou ka nan 1 an maryaj, 2 zan, 3 zan, 15 an, tankou li bon, tankou de tanzantan, tankou nou chita, nou pale, n ap fè dyalòg, len ka poze lòt, e keksyon sa a, tankou ki, e konbyen w rate mwen? Tankou, e si w t ap rate mwen tankou from a scale to 1 to 10, e ki nimewo w t ap ban mwen? Tankou kijan w wè m nan maryaj lan? Tankou, e ki lòt bagay tankou w wè ke lè moun nan tankou poze w keksyon sa a, bon, pa egzanp, moun nan ka ba w, ok, moun nan ka di, ok, m ap ba w 6. Lè moun nan di w, ok, m ap ba w 6 lan, li pa yon fason tankou pou w ka fache, ou pa bezwen fache ansanm avèk moun nan non, moun nan ap just be honest ansanm avè w. Kounye a lè moun nan di w 6 lan, kounye a la n ap chita nou pale, kounye a la len tankou, len ap poze ni fi an, si te fi an, gason an, tankou kisa y ye, tankou si nou vle nou ka menm pran yon kaye pou sa menm, nou kenbe kaye sa la, ekri tankou kisa, tankou e rezon ki fè w ban m 6 lan. E lòt 4 lan ki rete an, kisa y ye? Tankou èske se yon bagay ke m ap fè, tankou ki pa bon, oswa w pa renmen fason m fonksyone, tankou si te kèk bagay ou bezwen m chanje, kounye a la, e n ap ekri yo, e lè n ap ekri yo, kounye a la pou nou pale sou sa, pou nou diskite sou sa. E mwen, ou konnen, anpil fwa lè w ap fè bagay sa yo, ou vin pote ale. Se ke nou di Bondye mèsi, paske nou wè ke mwen al poze madanm lan kesyon, paske se li ki di ke non, se pou pèp la ke li, se kesyon de nou prepare pou kapab ede ou menm a grandi e nan yon pwen de vi familyal epi tou nan fwaye. E sa ki enpòtan, se ke nan kèlkeswa fwaye a, toujou gen ups and down. Toujou gen monte desann, e gen kèk fwa, gen kèk bagay ki rive w, e ou pa t expect moun nan ta fè w sa, oubyen moun nan fè w yon bagay tou ou pa t expect ke l ta fè w sa. Vice versa. Enben, la, e antanke fwaye, espesyalman lòske ou se kretyen, ou se pitit Bondye, e ou gen papa w ki twone kòm wa, enben, ou se prens, ou se prensès, enben, gen yon seri bagay ke lòske yo rive nan fwaye a, se ke se nou menm ki mete tèt nou ansanm pou nou vrèman ede l, kapab vrèman pou nou ka vrèman come together, kapab vrèman soti avèk yon solisyon. Pa rapò a solisyon ke nou soti an, enben, se sa k fè pral fè ke nan jan ke nou reponn, nan jan ke nou reponn a sitiyasyon an, nan jan ke nou travèse montay la ansanm, nan jan ke nou travèse vale a ansanm, sa pral vin fè ke nou vin gen sa ke yon lyen ki plis avanse, yon lyen ki pi tay, yon lyen kote ke ki pi sere. Men toutotan ke w ap pase yon seri de bagay ansanm avèk mari a oubyen ansanm avèk madanm lan, sa pral vin fè ke nou vin plis fèm, nou pi sere, e se sa k pral fè ke fwaye a grandi. Sa pral vin mete, a pral vin mete yon sòt de konfyans youn anvè lòt. Kote ke pa rapò a tout sa ke nou travèse ansanm, enben m pral an mezi m fè madanm mwen konfyans. Madanm mwen pral an mezi pou fè m konfyans. Gen anpil se bagay ke m pa pè kounye a pou m pataje yo avèk li, paske nou p ap gen sekrè pou youn pou lòt. Men lòske nou vin rive nan moman sa, se kounye a la ke w ap wè ke relasyon sa vin pi fèm. Li vin tankou yon wòk, yon wòch, kote ke pa gen, e pa nenpòt bagay, p ap gen nenpòt bagay ki kapab vrèman ranvèse wòch sa. Se paske kounye a la ke se la ou pral wè kòman ke relasyon pral peze plis, Pou ki rezon? Paske se pa nenpòt ti van ki kapab vante, ki kapab vrèman chavire nou. Men tout sa pral fèt pa rapò a jan ke mwen menm avèk madanm pa mwen, nou vrèman antame yon seri de bagay, nou vrèman mete tèt nou ansanm pou nou kapab vrèman travèse yon seri de sitiyasyon, travèse yon seri de pwoblèm. Ebyen se sa k pral vin fè ke toutotan ke nou pase plis ansanm, nou andire plis, e sa k pral vin bay maryaj lan plis fondman, kote ke nou ka vrèman rale 5 an, nou ka rale 10 an, nou ka rale 15 an. Toutotan ke n ap rale laj sa yo, n ap rale moman sa yo, ebyen n ap vin plis sere, n ap vin plis fèm, n ap vin plis fè yon sèl. Pou ki rezon? Paske sa fè le maryaj. Maryaj se pa 1 an, 2 zan, 3 zan, maryaj se pou lavi. Ebyen dèske se pou lavi, ebyen ou siyen yon kontra devan Pè Etènèl, Papa nou ki nan syèl la, ebyen devan lèzanj de Dye, kote ke ou di jiskaske lanmò separe nou. Ebyen lè w di jiskaske lanmò separe nou, se ke l ap pran yon tan pou ke maryaj sa gon fondman. E sa fè ke lè w al vrèman peze maryaj sa nan yon balans, se pa aprè 1 an, 2 zan. Sa vle di ke se dè e dè zane, dè e dè mwa, dè e dè zane, kòman ke lòske w ap agrandi ansanm, w ap devlope ansanm, n ap travèse de moman difisil ansanm, men lè sa ou kapab an mezi w peze maryaj sa ansanm avèk konjwen w lan, avèk frè ki lanmou lan oubyen avèk sè ki lanmou lan, pou n kapab wè ki kote nou te ye yè, ki kote nou ye jodi a, e kisa ke nou kapab vrèman fè pou n kapab vrèman avanse vè lavan pou la glwa de Dye. Amen. Pou la glwa de Dye. E dezyèm kesyon ke n ap nou ke ou kapab poze madanm lan oubyen mari an, se pandan peryòd, an pran egzanp trè klè, pandan peryòd kowona, pandan peryòd, non sèlman peryòd kowona, paske sa yon sikonstans, sa yon sitiyasyon, yon bagay ki dwa rive nan lavi w. E pandan peryòd sa, se ki pwogrè, èske peryòd sa, èske li ede fwaye a, èske li ede maryaj lan, fè pwogrè, ale, èske li ede nou ale vè lavan, èske li ede nou fè bak? Pou ki rezon? Paske pandan peryòd kowona sa, pa egzanp, pandan peryòd kowona, ou kapab wè ou menm antanke madanm, antanke mari, se ou ka poze mari a kesyon, ou poze madanm nan kesyon, di, èske moman sa, kote ke nou pase ansanm anndan kay, oubyen moman sa, kote ke nou m pa al travay, madanm mwen pa al travay, nou tout lakay, se kòman ki li ede nou a pwogrese nan maryaj la? Wi, pa egzanp, pou moman pandemic lan, pandan nou te la, mwen ansanm avèk mari m, bon, m te vin wè te gen plis pwogrè tankou ki te fèt, paske nou te la, nou la ansanm. Nou konnen tankou peyi isit, tankou fò moun ay travay, sa vle di pafwa ou gen pou wè tankou se lè mari a ap antre, se lè sa madanm nan ap wè ap soti. Sa vle di moun yo pa vrèman gen tan pou yo spend time ansanm. So sa vle di se pandan pandemic lan, sa vle di gen moun ki vin pi close e konsa tou gon bann moun akoz moun nan la bò kote yo, y ap gade l chak jou, yo te gentan konn ap mal viv deja. Kounye a akoz moun nan ki vin la, yo vin ap gade moun nan la devan je yo chak jou, kounye a la sa vin fè moun nan plis an kolè, moun nan vin pi plis vle ale epi lè l divòse paske moun nan vin santi frustrated jis paske moun nan la bò kote l, l ap gade moun nan. So sa vle di, sa se yon keksyon tankou nou kapab poze tèt nou. Panse byen, di konsa, bon, nan ti tan tankou pandemic lan nou te pase tan ansanm pandan nou te nan kay la, ansanm avèk timoun yo, gade tankou pou wè nan tan sa a, èske se fè y vin fè w vin pi close ansanm as a family, or èske tankou se yon disaster, tankou ou vin wè tankou pou nou ta vin pi close, tankou ou vin wè se, yeah. Bon, mwen kwè ke e pa sèlman kowona, ou ka pran egzanp, lè nou mete kowona, but ou menm ou ka pran egzanp kèlkeswa sikonstans lan. Kèlkeswa sikonstans ki nan lavi an, li ta sipoze ramne w. Li ta sipoze ramne w. Menm jan li ramne w pi pre Bondye, li ta sipoze ramne w pi pre konjwen w lan, pi pre mari w oubyen pi pre madanm ou. Pou ki rezon? Paske nou dwe mete tèt nou ansanm pou nou ka vrèman travay pou ke nou kapab avanse vè lavan avèk nan maryaj la, pou nou kapab avanse vè lavan avèk fanmi an. Pou ki rezon? Paske sikonstans oubyen pwoblèm oubyen trajedi pa rive pou ryen. Sèke depi l rive, Labib di w ke tout choz konkou au bien de ceux qui aiment Dieu. Men espesyalman lòske se sèvitè Bondye, sèvant Bondye, ou toujou expect, ou dwe toujou expect ke w ap jwenn bagay sa yo. Ou dwe toujou expect ke bagay konsa ap rive nan lavi w, nan lavi mari w, nan lavi pitit ou, nan lavi madanm ou. La kesyon se ou menm, se kòman ke w reponn a trajedi sa. E lè trajedi sa rive, li sipoze ramne w pi prè, li sipoze pa egzanp, nan moman kowona, ou te gen anpil se bagay ki te rive w, e nan moman w t ap travèse, ou te pran nan kowona, enben gen mwen menm tou, m te gen yon grip, m te gen yon lafyèv, bagay sa yo. E sa, dèske ou te lakay, mwen te lakay, e anpil fwa sa vin rann kote ke nou vin gen yon lyen, espesyalman lòske dèske legliz te fèmen, pòt legliz fèmen, tout bagay nèt te fèmen, sa vin fè ke lè m sot travay oubyen ou pa t ap travay, nou nan kay la ansanm, nou pale, nou plis gen yon lyen ansanm, nou kouche ansanm, nou manje ansanm, nou gen anpil bon bagay ke nou vin fè ansanm, kote ke nou vin pi rapwoche. E se te kon se yon sikonstans ki te pase, men sikonstans sa, li pa elwanye nou, men nou vrèman pran avantaj de li menm, avèk èd du Saint-Esprit de Dieu, paske fò nou mete Bondye anvan nan tout bagay. Avèk èd de Dieu, nou vin pran avantaj de sikonstans sa pou vin rapwoche nou youn a de lòt plis, pou ke nou kapab vrèman vin gen plis bond. Pou ke se paske kèlkeswa sikonstans, maladi, pwoblèm, kèlkeswa bagay la ka rive, pa pran li nan yon fòm dizastè. Ou sipoze pran avantaj de li menm, epi tou pou wè sa pou fè a pou fè li, pou ke se paske tout sa ki rive nou sou wout lan, Labib di konsa ke li dwe sèvi nou byen. E pa ka sèvi nou, li dwe sèvi nou byen. Pou rezon, sèvitè a di, n aksepte soufrans kòmsi li te dous, li p ap dire lontan, byento l ap sispann. Kèlkeswa fwaye a, kèlkeswa madanm mari an, enben kèlkeswa sa k rive sou wout nou an, enben nou dwe pran, nou dwe chèche kisa Bondye vle ansenye nou nan sitiyasyon sa. Kisa Bondye vle fè nou wè nan sikonstans sa. Paske kèlkeswa sa ki rive yon pitit Bondye a, gon bagay, gon leson Bondye vle nou aprann. E lakesyon se mete tèt nou an plas pou nou aprann leson sa. Yon fwa ke nou fin aprann leson sa, n ap wè ke sitiyasyon an li efase devan nou. Li efase devan nou. Ebyen se konsa ke nou sipoze wè li, wè pati pozitiv lan. Paske tout sa ki rive gon pati pozitiv ladan. An nou pran pati pozitiv lan plis pou nou ka vrèman avanse e grandi nan Bondye. Yep. N ap pase nan kesyon 3 a. N ap pase nan kesyon 4, nan kesyon 3 a. E kòman, nan ki lòt fason, nan ki lòt fason ke ou ta renmen mwen onore maryaj lan pi plis? Nan ki lòt fason ou wè ke nou te kab ono, m te kapab, espesyalman mwen menm oubyen ou menm, nou te kab onore maryaj lan pi plis? Pou ki rezon? Paske nan chak dimansyon ke w ye, ou gon fason, ou gon bagay ke w kapab travay sou li pou w ka vrèman pote plis randman nan maryaj lan. Wi, sa se yon lòt keksyon ankò kote mari an ka poze madanm nan e madanm nan ka poze mari an tou. Sa vle di, chak jou tankou len ta sipoze tankou ap panse tankou e analize tèt yo pou yo wè tankou nan ki fason ke yo te ka fè maryaj yo mache pi byen. Epi len tou ta sipoze ap poze lòt keksyon sa paske petèt moun nan ka pa konnen e pa espre l fè. Gen de bagay tankou i ta va vle fè yo vre men e gen anpil bagay se process yo process ke yo ye. So moun nan ka pa konnen men si w vin chita ansanm avèk moun nan w di babe men kisa m ta renmen w fè, si w fè tèl bagay m ap renmen l konsa. Tankou w chita w pale ansanm avèk moun nan w di men tèl bagay si w te fè l konsa m kwè sa ap travay pou maryaj nou wi l ap fè maryaj nan byen, l ap fè fwaye nou byen. M kwè ke nan sans sa tou li gen yon sans de priyorite ladan li. Pou ki rezon? Paske fanm lan li menm, lòske marye avèk fanm oubyen marye ak gason an, yon fwa ke w marye, moun sa li deveni priyorite nan lavi w. Moun sa sipoze an premye plas apre Bondye. Apre Bondye kòm premye nan tout bagay Bondye sipoze premye, men apre Bondye, madanm ou sipoze vini swit apre Bondye. Oubyen mari an sipoze vini egzakteman apre Bondye. Ou pa ka fin marye a mari w oubyen fin marye a madanm ou pou w ap kenbe manman w nan plas madanm ou oubyen mari w nan plas, papa w nan plas mari w. Se ke li pa fezab, li pa fè sans. Paske pou onore yon moun, pa egzanp, kounye a ke mari an sot travay, lè mari an sot travay, kounye a mari an antre lakay lan, ou lakay lan se vre, pandan ke w lakay lan, ou pa menm tankou di mari an, ey babe, kòman jounen an te pase, kòman jounen an te ye, kisa w te fè, bagay sa, esplike m. Oubyen madanm lan pa menm di madanm lan anyen ditou, moun nan annik rantre, e bonswa, bonswa, moun nan antre al fè travay li. Non, paske lè moun nan soti, ou gon bon bout tan. lontan ou pa t wè li moun nan, fò w anvi wè moun nan, fò w fè moun nan wè ke ou anvi, ou te anvi wè l, ou te miss li. Se ke la, ou ka vrèman vre, ou al vin montre moun sa ke moun sa se priyorite nan lavi w, kòman ke w te miss li pandan jounen an, paske moun sa se vrèman zo kòt, zo kòt ou li ye. Ou pa sèlman rele madanm pou rele madanm, ou pa sèlman rele mari pou rele mari, men fò w fè yon seri de aksyon. Epi tou, lè w soti lakay lan tou, lè w soti, ou sot travay oubyen ou soti nan lari, kisa w pote madanm lan? Èske w pote yon ti ice cream pou li? Èske w pote yon ti flè pou li? Èske w pote, ou konnen fanm renmen flè, fanm renmen yon seri de bagay. Kisa w pote pou madanm sa ki fè, ki pou fè madanm sa li menm li, ou vin yon endispansab pou li menm? Pou ki rezon? Paske li konnen depi ke w soti, l ap priye Bondye pou w antre, paske l konnen ke depi w antre, e lè w vini, w gon bagay ke w ap pote, w ap pote pou li menm, sa vin fè ke ou vin mete madanm sa priyorite nan lavi w aprè Bondye, paske se li menm ke Bondye ba w. Bondye te di konsa ke, an nou fè lòm e a limaj nou pou ke pou l sanble avèk nou, e lè l ap kreye Adan, l di konsa ke, m pral fè yon èd sanble avè l pou ede li. Enben, sa vle di ke ou kapab wè Èv soti nan Adan, Èv devni yon pitit fi Adan, enben w ap wè ke Èv kounye a li sou responsabilite Adan. Menm jan tou, lè w marye, madanm ou li sou responsabilite w, wòl ou se pou jere fanm sa. Se pou gade fi sa tankou yon pitit fi, enben pou fè tout sa ki depann de ou menm pou fè kè fi sa kontan, pou l priyorite nan lavi w, e pitit fi a tou, pou l onore papa a tou. Paske non sèlman papa a li renmen pitit fi an, l ap fè tout sa ki depann de li menm pou l pran swen pitit fi an, paske pitit fi an se yon wòl, se yon wòl li jwe nan lavi gason kòm pitit fi. Enben kounye a ke madanm lan di, li jwe yon wòl nan lavi gason kòm pitit fi l, enben fi an tou li dwe rekonèt gason sa tou kòm papa li tou li, pou li menm tou, enben pou l onore l. Se ke se youn renmen lòt, epi lòt lan li onore li. Se ke la, kounye a la, lòske nou mache konsa, n ap wè ke nou kapab vrèman, nou kapab vrèman an mezi pou nou simonte, keswa pwoblèm lan, keswa difikilte a, paske n ap gen sa ki rele yon komen akò, n ap gen yon linite, n ap vrèman renmen youn lòt. Enben, la kounye a w ap wè gen, w ap wè w ap onore moun sa a pi byen, moun sa ap onore w pi byen, enben moun sa ap konnen ke aprè Bondye, ou se priyorite. Paske li di konsa, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. An mo, lè w vin marye kounye a, manman w pran backseat, papa w pran backseat. Se mari w kounye a ki in first place. Se madanm ou ki in first place. Se pa manman w ankò. Depi w marye, manman w tonbe nan backseat. Plas devan se w mari w, oubyen plas devan se w madanm ou. Se ke se nan fason sa ou dwe onore moun nan, fè moun nan santi ke li an premye pozisyon nan tout bagay. Pa ba manman w premye plas, pa ba manman w pouvwa sou madanm ou, pa ba papa w pouvwa sou mari w. Enben, se pou mete tout moun nan plas yo. Paske ou vin fè yon sèl avèk mari an, enben kounye a ke moun sa, enben se li menm ki jwe, ki sou volan kounye a k ap gouvène, moun sa ou pa ka play avèk li. Ou konprann sa m vle di lan? Se ke moun sa se yon moun ki chè pou ou menm, enben fò w vrèman jere moun sa byen jan w sipoze jere l. Ok, sa m te vle ajoute tou, e gen nan nou ki k ap gade videyo an, nou ka petèt tankou, li ka son sèl k ap travay tankou nan fwaye an, tankou lòt nan lakay li, li ka di, oh, mari m pa janm ban m flè. Mari m pa janm fè tèl bagay pou mwen, se sèl mwen k ap travay. Oswa pafwa se sèl gason k ap travay, e fi an lakay lan. So sa vle di, li pa oblije tankou yon bagay ou pote pou moun nan non. Pafwa pandan moun nan nan travay, ou ka bay ti call, e voye ti tèks mesaj, fè moun nan konnen ke w ap panse ansanm avèk li. Mande moun nan how's your day going so far? Tankou, jis tankou fè ti, menm si tankou pafwa travay isit, pifò travay isit pa dakò pou moun nan pale nan telefòn, but ou ka voye yon tèks mesaj pou moun nan. Kounye a lè moun nan nan break oswa lè li nan twalèt, e moun nan ouvri telefòn nan, m kwè kanmenm sa ap fè moun nan plezi, tankou pi wè ke si w pa ka rele moun nan, si w pa ka nan pale ansanm avèk moun nan, epi ou lakay lan ou p ap travay, e ou konnen tankou ou ta renmen gen lòt bagay plis ou ta renmen fè pou moun sa, men paske w pa nan pozisyon pou fè l, men gen plizyè lòt fason tankou w ka chèche l tankou pou w ka fè kè moun nan kontan tou. Yeah, kòm madanm mwen di an, nou tande sa l di an, se yon reyalite l ye. Gen plizyè fason ou ka chache, ou pa sèlman, ou gen dwa pa ka pote flè, ou gen dwa ou pa ka pote ice cream lan. Bon, se bagay ou pa ka fè, e espesyalman gen plizyè fason ke w kapab vrèman fè pou montre moun sa ke, ey, ou te nan panse m. E m t ap panse avè w. E le peu ke w kapab fè, paske E gen anpil fanm, li pa mande anpil bagay, yo sèlman mande yon jès sèlman, paske se jès lan ki plis konte. La kounye a ke dèske moun nan se madanm ou li, men kounye a lè w fè jès sa, kisa w fè? Ou fè moun nan wè ke ou t ap panse avè l, ou fè moun nan wè ke ou te sou kè li, oubyen li te sou kè w. Ebyen sa pral vin fè ke moun sa lanmou an devlope plis, e moun sa pral vin renmen w plis paske l ap wè ke ou t ap panse avè li. Malgre jan sitiyasyon an ye, men w te nan tèt li oubyen li te nan tèt ou. Se ke se yon bagay kote ke ou kapab vrèman reyalize oubyen chèche yon fason pou onore madanm sa, oubyen pou onore mari sa, pou mete li nan plas li, paske nan dèyè volan machin nan, yon fwa ke w marye, se madanm nan ki pran volan oubyen se mari a ki pran volan, se pa ni papa w, se pa ni manman w, se pa ni frè w. Paske m konnen nou byen Ayisyen, e yo gendwa fin marye epi tou w ap wè papa w toujou nan anndan maryaj la, manman w toujou anndan maryaj la. Non, lè w fin marye ak yon nèg, ou fin marye ak yon fanm, ou pa vin tankou mèt di mix, moun nan pa antre nan fanmi fwaye w, fanmi w, oubyen ou pa antre nan fanmi moun nan. Nou vin, nou toulède nou separe pou nou fòme yon lòt fanmi. Pou nou fòme yon lòt fanmi. Se ke m marye a madanm pa mwen, m pa antre nan fanmi madanm pa m. Madanm pa m pa antre nan fanmi m. Yn fwa ke nou marye, se ke mwen soti nan fanmi pa m, li soti nan fanmi pa li, nou met tèt nou ansanm pou nou kreye yon lòt fanmi. Yon fanmi ki vrèman, ki separe de fanmi ke nou te ye a. Sa vle di ke kounye a la ke nan fanmi ke nou vin kreye a, fwaye ke nou vin kreye a, se ke li pa gen anyen pou l wè avèk fwaye ke m soti an, nan fanmi ke m soti a. Sa ke nou kreye an tou, li pa gen pou l wè avèk nan sa ke l soti an, se ke tout sa l te pran kote manman li oubyen kote papa li, li sipoze itilize yo pou avanse pou ede fwaye pa nou avanse vè lavan. Pa pou l konekte nou avèk pa li. Pou ki rezon? Paske nou pa fè pati fanmi nou te ye a, nou sèlman nou vin kreye yon lòt fanmi ki totalman separe de fanmi ke nou sòti a. N ap pase kesyon 4. N ap pase nan katriyèm kesyon. N ap pase nan katriyèm kesyon. E nan maryaj ou, kesyon kapab ki vrèman enteresan ankò, nan maryaj lan, kote ke ou ka poze mari an kesyon. Nan maryaj lan, kisa ki fè w plis pè? Kisa ke lòske li rive oubyen li apèn oubyen lè m fè l oubyen lè w fè l, ki fè ke ou gon yon freyè pou ke paske ou pè pou yon bagay pa rive? Kisa ki fè w, tankou mwen di w, ki mete yon freyè nan ou menm, ki espesyalman kisa k ap pase nan fwaye a lòske sa pase, ou santi ke vrèman vre ou pa nan bon sans, ou santi ke se yon pwoblèm ki kapab vrèman koz nan fwaye a. Ok, sa va. Ok, keksyon sa tankou se yon bèl keksyon li ye. Pafwa, kan gen ti perèz tankou k antre yon espri pè ki antre nan fwaye an, anpil fwa tankou li kapab pou diferan bagay ki pase. E pafwa li ka se paske moun nan te fè enfidelite sou ou, moun nan te ka ale tankou lè li pran yon lòt moun sou ou. Konnya la ou vin wè atansyon moun nan te konn ap baw lan vin diminye, konnya ou vin wè moun nan ap pase plis tan, plis tan li deyò, li vin ap manje deyò, konnya la ou menm sa vin mete on fear, tankou ou vin pè, tankou ou vin wè tankou maryaj la tankou sou wout pi kraze, konnya la sa vin mete on pè tankou ou pa ta renmen maryaj lan e. Kraze ou pa ta renmen fanmiy ou divize, men ou gentan vin wè se chemen sa ke maryaj la ap pran. So nan ka sa, bon, fò ou gentan konnen kanmenm se edmi an tankou the enemy is at work. Konnya lè sa, tankou w ap wè chita ansanm avèk mari an oswa madanm nan, E si te nan lapriyè tankou pou antre avan, avan pou ay menm chita ansanm avèk li, paske anpil fwa enmi an konn avegle yo, sa vle di menm si ke ou ta va vini, w ap pale ansanm avèk moun nan, moun nan pa pral konprann sa ke w ap di l lan, e espesyalman si lòt moun ke y ap yo nan kontak ansanm avè deyò an, moun sa tankou. Ou pa konn ki entansyon moun sa. E moun sa son moun ki vini tankou edmi an voye menm tankou pou vin kraze fwaye w. Kounye a moun sa gentan fin mare nanm moun sa ansanm avèk li. So sa vle di nou konn tande tankou lè yo di e entèl mare entèl. Pafwa tankou ou ka ale wè kouche ansanm avèk moun nan yon sèl fwa, lè w gade fi an ka mare w oswa mesye an ka mare w. Kounye a lè w vin tounen bak wè kouche ansanm avèk mari w oswa madanm ou, Anpil fwa, tankou nou tout konnen yon bann istwa k toujou pase konsa, ni Ayiti ni isit, nan peyi etranje, tankou nou tande kote moun nan la byen pwòp ansanm avèk mari li oswa ak madanm li, kounye a l ale akoz li soti deyò lè nan afè ansanm avèk yon lòt moun, kounye a lè li vin tounen sa vin koz madanm nan mouri oswa yon maladi antre sou madanm nan jis paske moun nan yo te nan afè ansanm avè l nan e fè tankou fon vye bagay tankou lè la ka bòkò, fon pakèt vye bagay tankou sa tankou vin met anpil conflicts. So sa vle di nan ka sa a, lè w santi tankou the fear, tankou ou pa ta renmen pou maryaj ou kraze, ou antre nan lapriyè, Kounye a w di Bondye konsa e ouvri zye m, show me what's going on. Gen anpil fwa e pa tout gason k apre chita tankou k apre vin di w e men tèl bagay, men tèl bagay ke m te fè, men avèk tèl moun ke m te kouche. Anpil fwa tankou si moun nan vin gade wè se yon moun ki very emotional, ke w ye, tankou li vin wè avèk enfòmasyon sa ke li ba w lan, ou ka vin pran enfòmasyon an, kounye a pou wè li blaze e moun nan, petèt moun nan kapab yon neighbor, moun nan kapab yon coworker li, moun nan kapab yon moun kote li mache legliz, kounye a lè li vin ba w enfòmasyon sa a, si moun nan fè w konfyans, e li share tankou enfòmasyon sa a ansanm avèk ou, kounye a la e ou menm, ou sipoze tankou montre moun nan ke li kapab fè w konfyans. E se paske moun nan ta renmen tankou e ranje sa. So e tankou li vin di, you know what? M ap di madanm mwen tout bagay, m ap di mari m tout bagay pou nou ka move forward. M pa ka tankou nan manti ankò, m pa ka, m vin wè akoz m ap pede fè manti, m ap fè sa vin met on fear nan mari m, sa vin met on fear tankou nan madanm nan. So kounye a la pou nou ka move forward, but like m di nou, e pa tout gason, ni se pa tout fi tou k apre chita tankou di w men ki tèl bagay, tèl bagay, si yo wè w pa gon matirite, tankou si moun nan fin di w on bagay, tankou w apre fache, tankou pran sa. E Bondye menm, pafwa e pa menm moun nan k ap vin di w menm non, tankou Bondye, w ale nan lapriyè, di Bondye konsa, Bondye p ap kache nou anyen. Pa gen anyen Bondye ap kache w. Eskize m. Si w bezwen tankou konnen yon bagay, jis ale kote Bondye, di papa, this is what bothering me. Mari m, men kisa mari m ap fè m, li pa fè m plezi, men kisa madanm mwen ap fè m, li pa fè m plezi. E m ta renmen pou montre m sa k ap pase. Kisa ki chanje? Èske se mwen menm ki pwoblèm nan? Èske se kèk bagay ke m ap fè tankou m pa t sipoze fè oswa m pa fè byen ki fè mari m deside pi ka chèche atansyon lòt kote nan men yon lòt fi oswa ki fè madanm mwen soti tankou chèche atansyon nan men yon lòt gason deyò? Èske se yon bagay tankou nan mwen menm m gen pou m chanje? Bondye ap ouvri zye w, Bondye ap montre w tout sa w gen pou konnen. Lè w vin gade, e pa moun nan k ap leve pou kont li non, k ap vin di w e sa y gen pi di w yo non. Bondye tankou k ap pouse moun nan, tankou pi ka vin chita, tankou pi ka pale ansanm avèk ou. So toujou sonje tankou avan w fè sa, toujou ale anvan nan lapriyè. Depi w fin ale nan lapriyè, Bondye ap fè rès bagay yo pou ou. Li pa pral easy non, because it's a process. Depi te gentan genyen tankou pafwa tankou nou gen pou nou fè yon videyo sou sa, sou kisa ki rele emotional affair ansanm avèk physical affair. Paske pafwa moun nan, gason an oswa fi an konn pa menm bezwen kouche ansanm avèk lòt moun nan non. Pafwa tankou se yon emotional affair, sa se yon moun ke yo jis ap pale nan telefòn, tankou moun sa kapab gen mari li, moun nan kapab gen madanm li, men akoz yo madanm ansanm ak mari yo pa nan amoni, kounye a la yo vin santi lè yo pale ansanm avèk lòt moun sa a ki opposite sex lan, moun sa a fè yo santi yo enpòtan paske gon bann bagay ke yo pa jwenn nan men mari an, gon bann bagay yo pa jwenn nan men madanm nan. So, lè yo pale ansanm avèk lòt moun sa, moun sa tankou fè kè yo kontan, tankou fè yo santi yon lòt fason, fè yo santi yo enpòtan, tankou yo santi a chak fwa. yo pale ansanm avèk moun sa a, tankou y ap di, Waw, m wish mari m te ka konsa. M wish madanm mwen te ka konsa. Tankou kote, tankou ki yon bagay ki danje, tankou kote e pale, tankou nan emotional affair lan, tankou ka vin come to become a physical affair. Paske lè w vin kòmanse ap konpare mari w ansanm avèk yon lòt gason, ou konnen w vin ap konpare madanm ou ansanm avèk yon lòt fanm. Kounye a la, lè sa a, tankou pou ènmi an, tankou ènmi an menm, se sa ke l renmen. Tankou ènmi an, tankou pran plezi nan sa. So, sa vle di, depi w santi yon ti fear, pa tankou gade moun nan, di moun nan konsa, oh, sa w genyen, tankou ap di, oh, poukisa ou jalou konsa, tankou, sa w tankou pa ta renmen pou yon moun fè w, tankou pa fè moun nan li. So, sa vle di, nou ansanm nan fwaye an, nou vin marye, nou fon sèl. So, sa vle di, si w wè mari w gon ti fear, anpil gason ka wè, anpil gason p ap admit their fear. But fi an ka pi plis tankou pi pale because we as women, we are very emotional. N ap pi plis tankou quick to say something. But gason an tankou ap pi plis kenbe sa anndan li. So sa vle di ou menm, si w vin tankou santi sa nan ou menm, ou ka ale tankou ou di, you know what, this is, sa pot, sa, m wè sa tankou ap mete yon fear nan mari m, m wè sa ap mete yon fear nan madanm mwen. So let me step back, ban m stop tankou sa m ap fè a. Before it get worse. Egzakteman. M panse ke tout sa ke w di yo, ou kouvri tout bagay yo ladan l, paske pè lan, se yon bagay kote menm Labib di sa 365 fwa nan Labib, li di konsa ke n'ayez pas peur. E pè se yon bagay ki bay dyab aksè pou li opere nan lavi nou, pou l opere nan maryaj, pou l opere nan fanmi. Lapè, paske depi gen lapè, vrèman bon sans ou pati. E depi ke ou gon fason pou kapab evite sa, evite pou lapè antre nan maryaj ou, pou madanm lan pè, oubyen pou mari an pè, li toujou pi enpòtan, li toujou vrèman enpòtan pou ke ou kapab vrèman fè sa vit. E paske Bondye mete nou youn sipoze ede lòt avanse, ede lòt souri, ede lòt grandi, ede lòt pou yo kapab an jwa, pou kè kontan, pou ke, paske sa, e sa Bondye ap tann nan fwaye a. Nan maryaj la, pa egzanp, mwen ak madanm pa mwen, kèlkeswa sa ke mwen fè ki pa bon an, enben, avèk lapriyè ke nou priye, enben, nou toujou priye ansanm, epi nou, m te ka di 4 fwa pa jou, e 6 è di maten, anvan nou al travay, nou priye ansanm, e a midi li priye, a 1 è nou gon liy de priyè nou priye, a 6 è ankò aprè midi ankò nou priye, e a minwi ankò nou priye. An de mo, nou priye 4 fwa e pandan jounen an. E si gon jou nou pa priye 4 fwa, se ke ap pase 2 jou. Se ke pou montre w kòman ke nou bezwen toujou rete konstamman nan lapriyè pou rezon paske lapriyè li ramne nou toulède ansanm, lapriyè li vin fè nou tout fè yon sèl ansanm. Enben ou ka wè ke fanmi ki priye ansanm toujou rete ansanm. E dèske ou vrèman pran priyè kòm vrèman backbone ou, kòm fòs ou, enben Bondye ap vin etabli nan fwaye sa, nan maryaj sa. Men tout sa ki te ka koz yon pè, enben Bondye ap revele. M sonje gen yon lè ke m te gen yon bagay ki te rive mwen. Pandan ke bagay la rive mwen nan travay lan, ke madanm mwen pa konnen sa, e lè nan pli ta nou fin priye, l al dòmi, enben Bondye revele l bagay la otomatikman. Enben lè Bondye revele l bagay la otomatikman, enben landemen maten li rele m li di m konsa ke babe, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, li di m konsa ke èske ou te fè yon bagay konsa? M kontan tou, m pa ka bay manti, m di ok, men sa k te pase, men sa k te pase, men sa k te pase, pou montre w kòman ke Bondye li ladan li. Pou ki rezon? Paske Bondye toujou ap sèvi avèk nou youn lòt lòske nou toulède rete nan liy lan. Bondye ap toujou revele youn lòt de yon bagay ke w fè, l ap toujou revele youn lòt de yon bagay ke ou di, de fason ke pou w pa gen okenn tou vid, pou ki rezon pou w pa bay dyab la aksè nan fwaye a. Se sa fè ke m di Bondye mèsi madanm pa mwen, kote ke Bondye toujou ap sèvi avèk li, kèlkeswa ti bagay ke yon, m te gen dwa di yon bagay slip anba bouch mwen, oubyen yon bagay slip, oubyen m fè bagay la, bay m prete atansyon lè m fè li menm, Bondye gentan revele m sa. Pa rapò a li menm k ap priye, pa rapò a mwen k ap priye, ebyen lè m chè tou lè m fè yon bagay tou, Bondye revele m si toutfwa m nan yon liy, si toutfwa yon bagay, Bondye toujou kanpe lan maryaj la. E avèk Bondye ki lan maryaj la, sa vin fè ke nou vin pa pè, ebyen kèlkeswa sa k rive an, nou konnen ke nou toujou mete nan tèt nou ke avèk Dye nous ferons des exploits. Pou ki rezon? Paske pa gen anyen mal ki ka rive nou. Dèske Bondye ba nou full otorite pou nou domine, nou kwè lan non Jezi Kris n ap domine. Men se konsa ke maryaj lan ap grandi o non de Jezi Kris, e pa avèk fòs pa nou, premyèman avèk fòs Bondye, maryaj la ap grandi, epi dezyèmman, dèske nou rete nan lapriyè, nou fè yon sèl, nou rete konstamman nan lapriyè, nou priye ansanm, ebyen sa vin fè ke nou vin rete konekte ansanm. E sa vin fè ke m pa gen sekrè pou li, li pa gen sekrè pou mwen, kèlkeswa sa ke yon moun di m lan, li konnen. Li konnen kèlkeswa sa ke mwen fè a tou, li konnen kèlkeswa sa ke l fè a tou, mwen konnen. Sa vin fè kounye a la nou vin pa gen sekrè youn pou lòt, maryaj la ap grandi e Bondye enterese nan bagay konsa. Sa vin fè ke lapè, lapè, se yon. Vin pa gen plas li la. Vin pa, thank you, vin pa gen plas li nan maryaj lan. E lè sa kounye a la ke ni bò kote pa m, ni bò kote pa l, li pa gen anyen pou l pè osijè de mwen menm, m pa gen anyen pou m pè tou osijè de li menm. E keswa yon gason ka vin pale avèk li, l ap di m, yon fanm gen dwa fè yon deklarasyon tou, m ap di li, sa vin fè ke, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa kote dyab la te ka vrèman eseye pou li antre, nan non Jezi Kris, li anatèm. E la, w ap vin gen yon bon fwaye kote ke ki fokis sou Bondye, epi tou kote ke l ap yon fwaye ki reyisi, nan non Jezi. N ap pase sou lòt kesyon. Kòm yon mari, kòm yon mari, kòm yon mari, oubyen kòm yon madanm, kòman m ka fè pou mwen enpwouve renmen m pou mwen plis? Kòm yon mari oubyen kòm yon madanm, kòman m ka fè pou m enpwouve, tankou m di w, agrandi pou lanmou nou, agrandi youn pou lòt plis? Pou ki rezon? Sa li vrèman enpòtan. Kòm yon mari oubyen yon madanm, kòman m ka fè pou mwen vrèman enpwouve lanmou m plis pou mwen? Kòman w kapab fè pou enpwouve lanmou youn vèse vèsa? Ok. E sa ke m te ka di nan sa, i gen yon pwovèb, yon quote ki di konsa, actions speak louder than words. So sa vle di ou ka wè moun nan rete la l ap pale, l ap di w tèl bagay, tèl bagay, lè w gade aksyon li di w yon lòt bagay. Ou wè moun nan, epi sa ke m ap di nou avan m fin pale sou sa, pa janm konpare maryaj ou ansanm avèk maryaj lòt moun, oswa sa ke w ap gade nan movie. Movie is just a movie. Especially tankou Hollywood movie yo, pa konpare maryaj ou ansanm avèk, malgre tankou gon bann bagay nou ka aprann nan yo tou wi. Men pa janm konpare maryaj ou ansanm avèk maryaj pyès lòt moun. So sa vle di toujou fè si ke pawòl ou egal ansanm avèk aksyon ou. So sa vle di gon bann fi, bon m pa ka jis di fi, ni fi an ni gason an, yo ta renmen wè that you are a man of your words, you are a woman of your words. Sa vle di si w di tankou tèl bagay, tankou si w renmen m, aksyon an sipoze mache ansanm avèk what your word, tankou pawòl lan tankou ki soti nan bouch ou an. So, m p ap di anpil sou sa paske it's very clear. Sa w ap ajoute? M kwè ke se yon bagay li trè enpòtan paske lanmou se yon bagay li ta sipoze de jou an jou w ap agrandi l. Lanmou se yon bagay kote ke de jou an jou ou ta sipoze an mezi wè madanm lan renmen w plis oubyen mari an renmen w plis. Pou ki rezon? Paske menm jan madanm mwen di an, aksyon pale plis ke mo, aksyon pale plis ke pawòl. Paske li fasil pou mwen di mwen renmen w. E m sonje ke lè n te fèk marye, e anpil bagay ke m te konn ap nan premye ane maryaj nou, se ke anpil fwa moun ap di mwen renmen w, mwen renmen l. Lè m di mwen renmen l, konn sa li ka reponn? Pwouve m sa. Tankou anpil fwa ke m te konn di m renmen, bon se vre se lan bouch. Ilè vrè ke depi lan renmen, depi lan renmen, paske premye bagay ki te enpòtan m sonje ke lè nou te fenk renmen, gon lè li pati Nouyòk, e sa te e te premye, kòman m te ka di sa, sa fwa m te ka di nan lavi m, sa te rive m kòman ke e mwen avèk yon moun, epi tou moun nan li sèlman deplase, m santi gon bagay ki vrèman fèt nan mwen. Lè mwen ekri li nan tèks la, li te ale Nouyòk nan antèman. Lè mwen ekri li nan yon tèks, m di konsa ke, e, sa poko janm rive m ditou non. Se premye fwa sa rive m konnen m ansanm avèk yon moun kote ke moun nan deplase, m santi se yon bagay tankou m wè do ki vèt, tankou m sonje l. M sonje l vrèman, m sonje l. Kounye a la ke, lè nou vin marye, se vre, li toujou ap di konsa ke, pwouve m ke w renmen m, pwouve m ke w renmen m. Ou pale twòp lan bouch, paske anpil fwa w ap di konsa ke, e mwen renmen w, mwen renmen w. Ou konnen anpil fwa gason, li toujou ap di fanm lan ke, ou konnen fanm anpil fwa yo kwè nan pawòl, yo pran nan pawòl, epi yo pawòl kraze yo. E men li menm li diferan, anpil fwa lè m di ke, hey babe, I love you, ou konnen mwen renmen w, li di an, pawòl la se youn but aksyon an. Paske aksyon w ap fè yo pa mache avèk pawòl ke w ap di a. Paske ou di yon bagay, ou fè yon lòt aksyon. Se sa vin fè ke m te oblije al nan lapriyè, rale yon jèn, epi tou m di Bondye mwen ta gen, mwen vle fè aksyon, mwen vle aji. Epi w ap wè Bondye pral fè yon seri de bagay, kòman ke, menm kote a tou, e m di Bondye mèsi pou kowona a. Kowona a te vrèman ede nou anpil, pa vre? E nan moman kowona a te vrèman atache nou ansanm, vin fè yon sèl. Enben, m vin aprann anpil de li menm, li vin aprann anpil de mwen menm. Enben, nou di Bondye mèsi paske depi aprè kowona sa, depi nan kowona sa, nou vin plis ap rapwoche youn vè lòt, enben nou vin gen plis lyen, nou vin plis tay, nou vin plis sere ansanm. Nou di Bondye mèsi. Men, sa ki enpòtan, se ke aksyon an, mesye, aksyon an vrèman enpòtan ke pawòl la. Paske pawòl la bon, se vre, avèk pawòl la ou ka kraze memwa fanm lan. Men, si w ap ba fanm lan pawòl, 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 kounye a l ap rive l ap di konsa gen paw enough pawòl. Pwouve m avèk aksyon. Se ke m kwè ke nan aksyon se sa k pral pwouve ke ou menm w ap vrèman agrandi lanmou an. Paske kounye a ke fanm sa p ap sèlman wè pawòl kounye a, men l ap wè yon seri de bagay ki mache ansanm. Menm jan avèk Labib. Labib di konsa ke lafwa san lèzèv, li mouri. Paske si w di w gen lafwa nan Bondye pandan ke w pa fè yon seri de bagay ki pral pwouve aksyon, ki pral pwouve Bondye ke w kwè nan li menm, ou p ap bay moun manje, ou p ap ede lòt moun, ou p ap vrèman al wè moun ki malad, ou p ap vrèman fè yon seri de bagay, pa gen lafwa. Paske lafwa san lèzèv se yon fwa ki mouri. Men pou ke lafwa sa vrèman yon lafwa ki fèm, fò li akonpanye. Enben, aksyon an, se li menm ki èv lan, pawòl lan, ou kab di se li menm ki lafwa. Men, toulede pa ka mache, pa mache youn san lòt. Se ke pou ke nou vrèman avanse, enben, ou dwe, mesye, nou dwe vrèman mete sa an aplikasyon. An nou fè yon seri de aksyon ki pwouve medam yo ke nou renmen yo, pou ke nou ka vrèman retire yon seri de pè nan yo menm. Nan yo menm. N ap pase a lòt kesyon? Ok. E lòt kesyon ke nou vrèman kapab vrèman poze, èske ou gen yon bagay, ka poze madanm nan kesyon oubyen mari a kesyon, èske l gen yon bagay kote ke k ap travèse li, kote ke l ta renmen ou menm ou ede l avèk li? Èske li gen yon bagay k ap travèse li kote ke li ta renmen ou menm antanke mari oubyen ou menm antanke madanm li ede w avè l? Ok. Sa ke m ap di sou keksyon sa a, se yon bagay mwen menm m renmen fè anpil. E pafwa li ka se yon bagay ke w ap travèse spiritually. Pafwa li kapab yon feblès ke w genyen. Anpil fwa, tankou mari an oswa madanm nan konn gon feblès men yo pè share sa ansanm avèk partner yo. So konnya la kote tankou te ka vin ede moun nan nan lapriyè, kote ou te ka di moun nan it's okay babe, you will get through this, we in this together. Tankou kote ou te ka pi plis tankou motive moun nan, tankou paske anpil fwa sa ènmi an konn vle fè, ènmi an konn vle fè w santi ke ou nan sa pou kont ou, kounye a li vin pran w l ap kwense w ansanm avèk bagay, bagay lan la anndan kè w, tankou kote ou te ka share sa ansanm avèk moun nan, tankou moun nan ansanm avè w l ap kouche bò kote w sou kabann nan, epi li pa konnen kisa tankou sa k ap travèse w paske w kenbe sa la anndan w, lè tankou si w te share sa ansanm avèk moun nan, w t ap santi w on ti jan pi lejè, tankou w t ap santi w relief because you know what, since tankou m share sa ansanm avèk mari m, m share sa ansanm avèk madanm mwen, I feel a relief, m santi yon big tankou bagay ki te sou do m, tankou soti tankou sou do mwen. Kounye a lè sa a, tankou pa egzanp, gon mesye, mesye sa se yon chantè l ye, mesye sa te gon feblès kote li te renmen gade movie porno anpil, toujou konn ap gade porn. Kounye a la li te vin share sa ansanm avèk madanm nan, madanm nan pa te gade l tankou li sal, tankou se yon vye espri, it's a lost spirit. Sa vle di, si w antre nan maryaj lan, a lot of time, lè nèg marye because we don't fast, nou panse tankou nou ka kontwole tèt nou, tankou nan yon seri de bagay. we didn't fast, tankou pou nou get rid of the spirit, tankou pou spirit sa yo tankou soti, pou nou come fully delivered before nou antre tankou nan maryaj lan, nou vin antre nan maryaj lan ansanm avèk tout move espri sa yo. Kounye a la, pandan nou vin nan maryaj lan, kounye a la, espri sa yo, kounye a la, vin antre tankou nan mitan. Anpil fwa, espri sa yo konn la, se pou ka separe maryaj lan. Kounye a la, si fi an te vle, fi an te ka di, oh, m la ansanm avè w, w ap gade porn, w ap masturbate. E pa paske tankou mesye an pa renmen madanm ni, non. Sa se yon bagay ke li te konn fè avan ke li te antre nan maryaj lan. Kounye a sa vin rete ansanm avè l, se yon espri ki dèyè tèt li k ap di, ey, fè l, ey, fè l, ey, fè l. Paske depi w vin kòmanse ap watch porn, w ap wè bezwen fè tout vye demonic position sa yo ansanm avèk madanm ou, epi w ap wè toujou tande yon vye espri, yon vye demonic lust spirit, tankou k ap wè di w fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. So kounye a la, se yon bagay tankou k ap di, gen anpil Ayisyen, yon bann gason ayisyen, e pou jis kounye a tankou ou wè moun nan tankou ay legliz, li la tankou ansanm avèk madanm li nan kay, y ap watch porn. Tankou yo pa janm pa gon videyo fi tankou sou bagay telefòn yo y ap gade. Epi lè yo wè madanm nan vini, yo kouri e bay telefòn nan, yo chanje telefòn nan. Tankou sa moun nan pa konnen lè l fè sa, tankou se yon bann espri ke l ap rale nan atmosfè lan. Gon bann bagay ke nou pa ka wè nan spiritual realm nan. Tankou ka chita la, mwen ansanm ak mari m nou chita la kounye a la, nou gon bann anj tankou ki antoure nou. Sa vle di, l ap depann sou kisa n ap pale, sou kisa n ap fè. E si tankou nou chita la, n ap fè yon pakèt vye konvèsasyon, tankou n ap gade tankou bagay nou pa sipoze ap gade, ki espri tankou nou vin ap rale nan atmosfè lan? It's a bunch of impure spirit, a bunch of demonic spirit nou vin ap rale nan atmosfè lan. Sa vle di lè w vin ap priye kounye a la, ou vin santi atmosfè lan lou. Ou vin santi l lou because pou jounen an, oswa nan bagay ke w t ap gade, lè w te nan telefòn nan, ou petèt ou te ka pale ansanm avèk yon moun nan telefòn nan, vye blag ke w t ap fè nan telefòn nan, kounye a tout bagay sa yo vin rale yon bunch of demonic spirit nan atmosfè lan. Kounye a, when it come time tankou pou nou toulede an come together and pray, ou vin santi atmosfè lan lou, ou vin wè si mari an pa gen dòmi, madanm nan vin gen dòmi, tankou len, tankou kò a lòt vin kraze, tankou yo pa vin really ka pray, tankou the way they're supposed to pray, and then se sa enemy ap chèche. Tankou priyè an nou, our connection with God ta sipoze tankou yon, m ap pran egzanp tankou yon limyè machin, tankou wè lè tankou machin nan bay gran limyè, tankou se konsa koneksyon nou tankou ta sipoze ye with God. So, si w wè tankou ou soti nan gran limyè, kounye a lè w vin tankou nan regular limyè tankou lè w ap kondwi an, lè w gade tankou limyè an vin rete etenn nèt, lè w wè l vin etenn nèt, which se sa tankou enmi an te gentan ap chèche in the first place. So kounye a la ou vin dekonekte nèt, kounye a la ou ka nan tout sa, nan tout sa tankou ki pa sa. So, se sa ke m te ka di, tankou lè, it's okay, ou ka share tankou anything with your husband, with your wife, tankou len tankou ede lòt nan spiritual walk yo, because we are in this together, tankou nou nan sa ansanm. So, ou pa bezwen feel ashamed, tankou depi ou konnen mari w tankou kache yon bagay ansanm avè w, you don't have to go and share tankou enfòmasyon sa with other people. Wife ou tankou ka share yon bagay ansanm avè w, ou pa bezwen pran enfòmasyon sa pou w share ansanm avèk yon lòt moun. Se nou de an ki nan sa, we a couple that pray together, stay together. So, ou pa bezwen pran enfòmasyon sa pou w ap pataje li, malgre ou ka gon zanmi gason, ka gon zanmi fi, but sipoze gon limit. Mwen kwè ke se yon reyalite li ye, paske lè ke nan fwaye pa ta sipoze gen sekrè, pa ta sipoze gen anyen. Se ke anpil fwa, lòske w ap dòmi antanke mari, ou wè madanm lan li menm, e anpil fwa sa plis rive madanm lan, kote ke mari a gen nan pwofon somèy, Epi tou sa konn rive m tou paske sa fè m di mesye mari, m fokis sou mari yo. Paske anpil fwa sa rive m tou kote ke m nan pwofon somèy, lè m gen bagay k ap travèse l. Se lè m leve nan maten, li di, l ap di m konsa ke yè swa l pa t ka dòmi, men sa ki pase, men sa ki pase. Men, sipoze an mezi pou w share, sipoze an mezi pou w kapab pataje eksperyans lan. Paske lè w pataje eksperyans lan, ou kapab vrèman di bagay la, ou ede moun nan kote a, menm kote a tou, ou ede moun nan nan priyè, ou lage yon priyè atè, ou mande Bondye, Bondye ka vrèman take over sitiyasyon sa. Sa vin fè, men si w pa pataje l, se ke moun nan p ap konn sa w ap travèse. Ebyen, non sèlman ou kapab ede moun nan nan lapriyè, ou kapab bay moun nan yon konsèy, paske ou gen dwa ap li liv, ou gen dwa ap fè yon seri bagay, sa vin fè pa rapò a liv ke w ap li, pa rapò a seri bagay ke w ap fè, rechèch ke w ap fè, ou ka konn yon remèd, ou ka konn yon bagay ki bon pou tèl sitiyasyon, tèl bagay, sa ka vin fè ke ou an mezi pou ede moun nan nan sitiyasyon an. Paske moun nan se pa nenpòt ki moun ke li ye, se madanm ou, se mari w li ye, ebyen, nou te pran randevou, nou te pran, nou te plase yon alyans jiska lanmò, jiskaske lanmò separe nou. Se ke moun sa, etanke sèvitè, sèvant Bondye, ebyen, ou pa gen okenn ankò ka fè moun sa, se ke ou stuck avèk moun sa. Ou vrèman avèk moun sa, nou fè yon sèl, pa gen anyen ditou, ditou. Moun nan pa pral okenn kote, ou pa pral okenn kote. Se ke si m pa pral okenn kote, madanm mwen pa pral okenn kote. Nou stuck together, sa nou sipoze fè? Chèche yon fason pou nou ranje bagay yo. Paske, yon fwa ke m gen lakrent Papa m Bondye ki nan syèl la, li gen lakrent Papa nou Bondye ki nan syèl la, ebyen kounye a la ke Bondye mete nou ansanm, m pa gen okenn kote m ka ale, li pa gen okenn kote li ka ale, vole, ponpe, kraze, brize, nou la ansanm paske Labib di konsa ke depi mari w la ou pa gen okenn kote ou ka ale. Depi madanm ou la ou pa gen okenn kote ou ka ale. E ou pa ka tiye moun nan. Sa w pral fè? Se degaje w pou w viv avèk moun nan. Se kòman w pral viv avèk moun sa, se chèche konnen ki pwoblèm moun sa, pou w kapab vrèman chèche konnen ki pwoblèm ou. Anvan w konn pwoblèm moun nan, chèche konnen pwoblèm pa w anvan. Fikse tèt ou anvan. Paske si w pa fikse tèt pa w, ou p ap ka fikse madanm ou. Si madanm ou pa fikse tèt pa l, li p ap ka fikse w. Paske anpil fwa nou try, n ap eseye fikse moun nan pandan ke premye bagay ke nou sipoze fè a se fikse tèt pa w. Paske yon fwa ke w fikse tèt pa w, e moun nan pral wè yon chanjman nan ou menm, ebyen sa ap atire moun nan pou l chanje. Sa ap atire m pou l chanje. M sonje sa te pase nou menm, e lè toutan te konn gen yon seri de bagay, kounye a pandan ke l ap gade yon videyo, ebyen kounye a predikatè a di konsa ke anpil fwa, lè yon bagay ki rive w, ebyen se dyab la, se yon espri ki dèyè w k ap pouse moun nan jis pou l kapab dèyè w, se dèyè w moun espri an ye, men se atravè moun nan l ap pase pou l ka jwenn avè w. Ebyen lòske ou menm w ale w al joure moun sa, w al pale di avèk moun sa, lè sa se bravo pou w bat pou espri a. Ou vin ap ede l fè travay la kounye a. Egzakteman. So, la kesyon sa ou sipoze fè, okontrè, se desann nan lapriyè, al konbat espri sa ki dèyè moun nan, k ap itilize moun nan, al atake espri sa ki dèyè moun nan, rele l nan non li. Ebyen, la kounye a ou kapab vrèman jwenn moun nan jan ke w bezwen l lan. Men, se pa pale anpil ak moun nan, paske anpil fwa lè w pale anpil ak moun nan, sa p ap ede moun nan chanje. M panse ke sa ki pi enpòtan se eseye youn rakonte lòt pwoblèm lan, youn pale avèk lòt, ankouraje youn lòt, paske sa ki rive nou, lòske li vin konprann sa, reyalite sa, m konprann reyalite sa, kèlkeswa sa k rive an, m prè pou m mande padon, kèlkeswa sa k rive a tou, li prè pou l mande padon, ebyen kounye a la sa vin fè ke nou vin pa gen anyen ki ditou, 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 nou pale de tou e de ryen, pa gen anyen ditou ki pwoblèm nou, paske premyèman Bondye avèk nou, e dezyèmman, n ap fè tout sa ki depann de nou avèk èd de Dye, k ap ouvri zye nou pou fè nou konnen kòman ke nou kapab vrèman fè yon seri de bagay. Pa bliye ke nou gen anpil videyo sou bagay sa yo sou chanèl lan, e sou bagay, yon seri de demon, yon seri de atak, yon seri de bagay. E lòske w moute sou chanèl lan, w ap gade, tou pwofite gade videyo sa e pataje li avèk yon frè, pataje li avèk yon sè. E lè sa w ap ede youn lòt grandi. Espesyalman lè moun koup ki marye, w ap ede yo grandi nan lapawòl, w ap ede yo grandi sou yon seri de bagay, enben, ki kapab vrèman ede fwaye sa avanse vè lavan pou la glwa de Dye. Pou la glwa de Dye. Nou prale si, nou prale sou yon lòt kesyon, kòman ke nou kapab enpwouve, kòman ke antanke fwaye, antanke madan ak mari, nou kapab enpwouve m te ka di, vi konjigal nou. Kòman nou kapab enpwouve vi konjigal nou sou kabann nan? Kòman ke nou kapab vrèman antre nan intimacy, kòman nou kapab enpwouve, agrandi, ou kapab fè vi konjigal ou vin plis enteresan. Pou ki rezon? Paske se madan ak mari, se ke anpil fwa ou gen dwa marye ak mari, ou gen dwa marye ak madanm lan, se ke ou ap wè ke manke yon vi. Tankou m mèt di w, vi, o pwennvi konjigal, kote ke kabann nan, tankou tout tan malgre nou marye nou se youn. Sa pase anpil nan kominote ayisyèn nan akoz de mank de konesans. Moun nan di konsa ke, oh, depi m marye a madanm mwen, m ka fè nenpòt bagay, m ka bay nenpòt pozisyon, m ka fè dis, m ka fè dat, m ka, pandan ke li pa konsa selon Bondye. Selon Bondye, li trè estrik. Paske zafè ou ka, pandan ke ou marye ak madanm ou, ou marye a mari w, ou ka still ap peche sou kabann nan. Se ke tout bagay sa yo nèt li antre nan fòmasyon espirityèl kote ou ka konprann sa pou w fè, kòman ke pou w ka vrèman avanse vè lavan. Wi. So, e, sou sa, sa ke m ap ajoute, so, ou kapab marye ansanm avèk moun nan, nou fon sèl, epi, bon, ou ka di, bon, se mari m, nou ka fè sèks, tankou m pa wè ki peche an tankou ki genyen nan sa, non. E, peche tankou ki genyen nan sa a, gen anpil fwa tankou avan nou te marye, gen yon bann bagay ke nou te konn ap fè, e diferan pozisyon. Petèt moun sa son moun ki te renmen watch porn. Konnya la lè tankou nou vin e marye ansanm, gon bann pozisyon tankou ke n ap mennen anndan chanm nan. Tankou son bann bagay tankou ke moun nan watch nan porn, and bagay sa yo ke y ap fè nan porn yo, se bagay ki soti pozisyon sa yo, bagay ki soti tankou nan mond envizib. So sa vle di lè w vin ap rale bagay sa yo tankou anndan chanm nan, konnya la bon gen e pa egzanp e lè de gason e gason avèk gason masisi tankou gen yon pozisyon yon fi ansanm avèk e yon gason fè e pozisyon sa se tankou se pay w ap pay homage ansanm avèk pozisyon de gason sa yo fè an. Li gon ak ke w fè tankou yon it's a demonic act tankou lè w fè y, tankou ou vin ap pay homage, tankou se tankou like ou commit, w ap commit tankou ak lan tankou yo e menm ap fè an. So sa vle di se peche tankou gentan w ap peche then ou vin ap rale yon bann espri. And then ou konn gen yon ou ka gen yon pitit gason nan kay lan. Then all of a sudden ou vin wè timoun nan at the age of 10 or 11, timoun nan vin di, oh mommy, I'm gay. Oswa ou vin wè timoun nan vin genyen 15 an, 16 an yo, e lè w gade yon timoun ki te leve legliz byen pwòp, lè w vin gade tankou timoun nan vin gay. Donk ou vin ap poze tèt ou keksyon, tankou ki kote bagay sa soti, se sa fè tout bagay sa yo menm nan enpe videyo tankou konn wè kote moun gason tankou ap abiye tankou fi e movie tankou kote yo montre w tankou de gason ap bo tankou anpil fwa tankou yo konn ap fè sa tankou nan yon sans blag men lè w vin chita tankou w ap gade w ap griyen dan w w ap entertain tankou sa y ap fè la ou menm tankou you ok tankou you ok ansanm avèk sa k ap pase an it's like you coming in agreement with what they doing paske w chita la w ap ri tankou sa vin entertain ou so sa vle di you come in agreement with what's happening so kounye a w vin ap rale espri sa yo sa vle di menm demonic espri sa yo vin ap rale la epi menm demonic sex position nan ou t ap fè ansanm avèk mari w anndan chanm nan kounye a espri sa yo tankou te vin rale la a pa bliye tankou timoun nan son timoun. Ou menm paran, mari ak madanm nan, n ap priye, but timoun yo p ap priye menm jan tankou nou menm n ap priye an. So lè i vini, i pa ka antre sou, i pa ka antre sou madanm ou, so ki kote l ap prale? Fò i jwenn on kò, tankou kote pi, e fò i jwenn on kay, tankou kote pi abite. So kon, i pa matter, it don't matter what age the kids is. I pa care tankou ki laj timoun nan gen, timoun nan ka a baby. E, tankou pa egzanp, te yon ti pitit timoun ki sanble i te ka nan 5 an, yon ti pitit ti gason 5 an, 6 an. Yo vin avè l nan store an, se tankou s on fanm, nan fason l ap pale, fason l aji, tankou se tankou s on fi, and then yon timoun 5 an, sa vle di, espri an, move espri sa yo pa gade tankou sou ki laj, tankou depi yo bezwen kò pou yo abite, yo vini, tankou ou menm, anpil fwa tankou paran yo, se nou menm ki rale yon bann espri, tankou vin nan kay lan, kounye a espri sa yo, kounye a vin antre nan kò timoun nan, kounye a lè yo vin antre nan kò timoun sa a, e timoun sa a tankou maybe 10, 15 years from now, li te ka become a big thing tankou in the kingdom of God. Kounye a enmi an gentan wè sa, li gentan pase tankou pa vye ak ke w t ap fè an. Kounye a l ap li ka destroy timoun sa, paske li konnen si timoun nan vin sa, ou menm kòm paran, Premye bagay w ap wè li gen panse pou fè, o m pa vle pou moun legliz yo gade m kenenpòt jan, m pa bezwen timoun konsa bò kote m. Se pouse w ap wè y pouse timoun nan tankou se deyò ke w ap wè y mete l. Tankou pou w antre nan marya e nan lapriyè, nan jèn, tankou pou pran konsyans. E si w ta antre nan jèn, kounye a la Bondye ta pral tou montre w i gon pozisyon w te fè. Men ki kote rasin bagay lan soti. Tankou priyè, tankou w ap pede mande pou timoun sa, w ap pede di, pastè fè priyè sa pou pitit sa pou mwen. E w ap mande dam misyonè. Tankou w ap mande priyè, tankou adwat agoch, tankou lè solisyon an, it's right there. Tankou ou pa, tankou ou ale back, tankou nan rasin nan. So sa vle di a bunch of these sex position, tankou kan vin lead, tankou to a lot of distraction, tankou yon pakèt tankou bagay ki ka detwi fanmi ou, tankou maryaj ou, tankou vin mete divizyon ant manman ansanm avèk papa, ansanm avèk timoun, ou vin pouse timoun nan, gen anpil timoun yo ki konn vin end up commit suicide. Kounye a la lè sa vin pase, ènmi ap bat bravo, li di ok, se sa ke m te bezwen. E paske m gentan wè timoun sa from 5, 10 years from now, li ta pral yon gwo preacher. Bondye tankou ta pral ka itilize l byen. So m pase pa manman an ansanm avèk papa a, tankou ki gon twou vid, ki te bezwen tankou fè pozisyon sa a just for a couple of seconds pou yo te ka satisfy their need. So m pase tankou pa yo menm, kounye a la pou m ka vin destroy lavi timoun sa a. So sa vle di gon bann bagay ke n ap mennen lakay nou, tankou movie, tankou konvèsasyon nan telefòn, sex position, tankou a lot of this stuff, tankou se yon bann bagay tankou pou nou panse ansanm avèk yo. Yeah, so pou mwen, bagay ke m te ka ajoute sou sa ke madanm mwen di an, se ke lòske w se kretyen, gen anpil bagay ke ou sipoze pridan avèk yo. Ou sipoze pridan avèk yo paske sa dyab la ap chèche, se jis fè yon alyans. E li ka fè alyans, pa egzanp, ètanke nou menm pèp ayisyen, nou wè ke gen anpil bagay k ap pase nou. Se paske gran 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 paran nou yo te fè yon seri de alyans, selon Egzòd chapitre 20, di konsa ke lè w fè yon alyans, w ap peye l jiska katriyèm jenerasyon. E lè w fè yon bagay ki bon tou, w ap beni l, w ap rekonpanse l jiska 1000 jenerasyon. Se ke Bondye pwomès ou 1000 jenerasyon kote ke w ap rekonpanse l. E si w fè sa ki mal tou, w al trete alyans avèk dyab tou, w ap peye l jiska katriyèm jenerasyon. Se ke kounye a la ke lòske w se kretyen, ou se kretyèn, ou gen yon mòd de vi, ou gen yon aplika, ou gen yon liy ki pwòp a ou menm. Paske chemen pa nou an se yon chemen ki etwat li ye. Chemen laj lan, chemen espasye an, se pou moun ki nan lemonn. Men nou menm antanke kretyen, antanke pitit Bondye, nou gen yon chemen ki vrèman etwat. E epi tou, nou sipoze mache daprè prensip Bondye. Kounye a, lòske nou fin marye, kabann nou pa sipoze yon ap souye. Se ke nan fason m di ap souye a, pa egzanp, ke se madanm mwen, non. Se mari w, non. Se ke sa ki pi enpòtan, se mache daprè prensip Bondye. Gen yon seri de pozisyon, kòm madanm mwen sot di nou, yo soti nan lemonn envizib. Lè yo sot nan lemonn envizib, kounye a la ke lòske w aplike yo, w fè yo sou kabann ou fè w nan kay lan, ebyen kisa w ap fè? Otomatikman ou siyen alyans, yon alyans ke w trete avèk dyab la. Espri èzili sa ki dèyè pozisyon sa, ki te bay, ki te revele moun sa yo pozisyon sa nan lemonn envizib ki moute sou latè avèk li an, ki te soti anba dlo, nan lemonn envizib ki moute sou latè avèk li an, men espri sa ki dèyè pozisyon sa, lòske w vin fè bagay sa lakay lan, enben kounye a sa ki vin fè, ou vin trete alyans avèk demon sa yo. An en mo, se ke w vin ba demon sa yo dwa legal pou yo opere nan fwaye a. Men lè w vin ba yo dwa legal pou opere nan fwaye a, pa mande Bondye si w ap kontinye fè li. Toutotan ke w ap kontinye fè li, enben se demon sa, espri sa, w ap rive yon moman kote ke si mari an pa ba w pozisyon sa, w pa santi w satisfè. Si madanm nan ba w pozisyon sa, w pa santi w satisfè. Pou ki rezon? Paske se demon an ki gentan manipile w tèlman fè ke w vin pa ka viv san pozisyon sa. E lè sa kounye a sa gen demon sa kounye a vin syeje anndan kay sa. Lè demon sa vin twone anndan kay sa, li twone anndan ou menm ki nan nèg la oubyen li twone anndan ki fi an. Men w ap wè ke malgre w legliz w ap chante, w ap priye Bondye, w ap wè anyen pa mache. La kisa w sipoze fè? Ou sipoze ale nan yon jèn. Ale nan yon jèn nan 6 pou 6, nan yon 2 jou, 3 jou, whatever, yon 24 èdtan pou mande Bondye pou l ka vrèman transfòme w, pou l ka de pou w ka fè yon lavay anndan w, pou w ka flush espri demon sa, demonyak sa yo, pou w ka flush demon sa yo de fason ke pou lespri l ka take over. E lòske lespri l vin take Depi w wè moun nan fin padone w, men fò w make sure, fè sitou kounye a ou pa tounen nan pozisyon sa yo paske kounye a ke ou gen yon chwa pou al fè. Fè mari an plèzi e dezobeyi Bondye oubyen fè Bondye plèzi e dezobeyi madanm, mari oubyen madanm lan. Paske lè w fè Bondye plèzi, moun sa ki t ap fè sa, ebyen moun sa Bondye ka chanje moun sa. Men lòske w kite Bondye w al fè moun sa plèzi, Enben kounye a sa k pral pase, se dyab sa a menm, se demon sa a menm ki dèyè moun nan, k ap itilize moun nan ke w fè plèzi a, enben lè sa kounye a se alyans la ke w vin plis taye, ou vin plis mare, ki pral fè ke anndan fwaye sa a, timoun ke w te fè, tifi ke w te fè, enben w ap wè espri sa yo gen chans kounye a pou yo vrèman anime timoun sa yo, paske akoz de alyans ke w trete avèk yo a. Paske yn fwa ke, dèske se yo menm ki envante pozisyon sa yo, dèske se yo menm ki bay nèg sa pozisyon sa yo, se de pozisyon tèt chat, enben kounye a sa yo fè kòwonpi e kòripsyon, enben kounye a la sa k gen lòske w ap pratike pozisyon sa yo, se alyans ke w ap fè avèk le monde invisible, san ke w pa menm rann kont, san ke w pa menm konnen menm, enben sa va vin fè yon repèkisyon sou fwaye w, w ap wè ke de jou an jou lè w panse bagay la pral bon, pandan ke se pi mal y ap pi mal, paske kounye a ke ou gon aksè, ou bay dyab la aksè nan fwaye a, enben, ki pral koz ke timoun sa yo pi devan pral peye konsekans lan trè chè. Non sèlman pitit ou pral peye l, pitit pitit ou pral peye l, pitit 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 ou pral peye l jiska la katriyèm jenerasyon. Sa va vin rann kounye a timoun sa ki vin fèt pli ta, aprè 20 an, aprè 40 an, nan de yon lòt manman ki se pitit ou, oubyen yon lòt papa ki se pitit ou, enben timoun sa kounye a pral peye yon konsekans kote ke timoun sa kounye a sipoze al fè 2 jou jèn, 3 jou jèn, 4 jou jèn, pou l ka vrèman brize tout vye alyans, tout vye kontra malefik ke w te fè lòske w te ou ta viv ak mari an. Se pa yon bagay ki jwèt li ye zanmi paske lemonn envizib ke n ap gad, n ap tande a, paske nou pa wè li, men li reyèl, li plis reyèl ke monn vizib la ke nou wè a. Monn vizib la soti nan monn envizib la. Dèske monn vizib la soti nan monn envizib la, se ke monn envizib la li pi reyèl ke monn vizib la paske se monn envizib la, se li menm ki manman monn vizib la. Se ke si ou wè monn vizib la ki soti nan lenvizib, ou kapab wè ke monn envizib la li pi reyèl ke monn vizib la. Sa vle di ke ou sipoze prete anpil atansyon avèk sa, se sa k pral ede w pran paske lè w lan Bondye, tout bagay nou nèt li vin restrè. Tout bagay nou nèt nou vin ap mache nan yon chemen etwat. E trè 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 etwat. E sa vin fè ke fò w dakò li, se yon soufrans ke li paske kò w pa t gentan abitye avè l, kò w te gentan dezabitye avè li, nati w te gentan dezabitye avè li, men dèske kounye a la ke nou vin tounen lakay nou, ka Papa nou Bondye, nou vin rekonèt Jezi kòm gran frè nou, nou chwazi pou nou obeyi a Papa nou sèt fwa si, men nou oblije dakò pou nou mache nan chemen etwat sa, pou nou fè volonte Bondye jan ke nou dwe fè l la. E lè nou fè sa, non sèlman li va beni nou, men li va beni desandan nou jiska 1000 jenerasyon. Chwa a se ou menm. W ap wè gen de bagay, gen youn jiska katriyèm, ki se malediksyon, gen youn jiska 1000 ki se benediksyon. Kounye a se ou menm ki pral chwazi kisa ke w vle kite pou pitit ou, kisa w vle kite pou pitit pitit ou, kisa w vle yo jwenn, menm lè w pa ta la, ou ta mouri, men w konnen dèske w te pran Bondye o serye, ou te mache daprè les principes de Dieu, ebyen timoun ou yo, yo gen pou yo jwi benediksyon sa a. Pitit pitit ou yo gen pou yo jwi benediksyon sa a. Ebyen, pataje videyo a avèk yon frè, pataje l avèk yon sè, e si toutfwa ke ou gen yon kesyon, ou gen yon sijè ke w ta vle pou nou ta debat pou ou menm, oubyen pou nou ka debat avèk ou pou ou menm, ou ka ekri l nan comment, ebyen nan comment epi tou fè nou konnen sa, men ki sijè ke w ta vle pou nou debat. Keswa sijè a, nan fanmi, nan fwaye, keswa kote, nan keswa fòm de sijè a, ou ka ekri li, e la nou menm kounye a lè nou vin jwenn li, kounye a nou ka vrèman fè yon videyo sou sa, pou nou ka esplike w pou ki rezon, paske nou la pou menm Bondye ede nou pou nou kapab ede w. Bondye mete anndan nou pou nou kapab mete, pou nou kapab ede w. Nou fè rechèch avèk èd de Dye, Bondye ouvri zye nou sou yon seri de bagay ke nou kapab ede w. Se pou sa nou fè pati wayòm lan, se youn ede lòt, se sa ki rele lanmou an. Se nou marye, Bondye marye nou, li kite nou pase atravè yon seri de bagay, e atravè yon seri de difikilte, yon seri de sikonstans, sitiyasyon, de fason ke pou ke nou kapab ede lòt ki nan bezwen. So, pa neglije, si w gen yon kesyon, yes, please, ekri li, mande enfòmasyon, e nou menm, e Bondye ap sèvi avèk nou menm pou kapab vrèman ede w tou agrandi. Gen. Sa ke m te vle ajoute sou dènye keksyon an, nou sot ap pale la a. Gen anpil tankou nan nou k ap gade videyo sa k ap wè di men sa mesye dam sa ap di la a pa biblik, ou pa ka ap di m ki pozisyon, ki diferan pozisyon pou m fè ansanm ak madanm mwen oswa mari m sou kabann. Gon bann bagay se revelasyon ke Bondye ap ba w, tankou pa egzanp, E mwen menm ansanm avèk mari m la, lè nou te fenk marye, gen de pozisyon nou panse ki te nòmal, tankou pou yon koup te fè. Apre sa, lè Bondye, se Bondye k apre vin montre nou sa nan diferan revelasyon, tankou li vin ap ban nou. Pafwa, ou konn wè w dòmi, ou vin wè se yon lòt fi parèy ou ki vin epi kouche avè w. Oswa w vin wè se yon lòt gason parèy ou ki vin epi kouche ansanm avè w. E ki kote sa vin pase? Ou vin wè right after ou te fin fè sèks ansanm avèk mari w, epi lè w dòmi, lè w vin gade ki rèv ou vin fè, kounye a sa gentan tankou gentan montre w, you know what? An kòmansman w ap vin di non, bon m gade pou m wè si sa tankou m panse an se vre. Ou kontinye ap fè l, epi toutotan w kontinye ap fè l lan, ou kontinye ap fè menm revelasyon yo. Kounye a sa ta sipoze sonnen yon klòch nan tèt ou ase tankou pou w ka di, you know what, God is trying to show me something there. Kounye a lè w gade, ou vin di, you know what, ban m stop fè sa pou m ka wè yon bagay. Lè w vin gade, ou vin stop. Lè w gade tout vye rèv sal sa yo tankou te vin ap, yo tout tou stop. Sa vle di sa se nan yon fason Bondye ap eseye montre w ak sa ke w ap fè an, tankou pozisyon sa ke w ap fè, tankou w ap mennen anndan kay ou an, i pa bon. So sa vle di gen anpil bagay tankou w ap di, oh, i pa biblik sa w ap di an, tankou ou pa ka di m depi nou marye, li pa peche ke n ap fè, nou ka fè tankou sa ke nou vle ansanm avèk mari nou, sa ke nou vle ansanm avèk madanm ou, but gon bann bagay tou se nan revelasyon Bondye apre vin revele yo ba ou. E lòt bagay ankò, li gen yon vèsè nan Ebre chapitre 13, li kwa ke pinga ou souye kabann nan. E si Labib di konsa ke pinga ke nou souye kabann nan, e ou kapab wè ke pou Bondye li menm ki se papa nou, li antre nan tout ti bagay, li antre nan tout ti detay. E si Bondye di konsa pa souye kabann nan, li konjigal lan, se ke Bondye konnen nou marye. Si Bondye konnen nou marye, li konnen nou se madanm ak mari. Pou ki rezon li te ka di nou pa souye kabann nan, se ke gen anpil bagay ki ka koz kabann nan souye. Oubyen ou te ka di ke ou gen dwa gen yon pwoblèm ak madanm ou, nou pa rezoud sa, n al kouche, n al dòmi, kabann nan souye. Ou gen dwa se yon pozisyon ke ou pa t sipoze pran li sou kabann nan, kabann nan souye. Gen anpil bagay kote ke ki ka koz kabann nan souye. Men ou menm kounye a, chwa final la, desizyon final la va rete nan ou menm kounye a lòske ou fè li. Sa ki pi enpòtan se ke se pa fè okenn lòm plezi pandan ke ou dezobeyi Bondye. Paske nan Ezayi chapitre 50, chapitre premye vèsè 18, li di konsa ke si w obeyisan, si w dosil, w ap manje les meilleures productions du pays. Men si w rebèl tou, se bèt nan bwa k ap devore w. Men la ou kapab konprann se obeyi a lòm oubyen dezobeyi a Bondye, kiyès nan yo ke ou vle. Paske lòm lan li menm l ap toujou, dèske se espri dyab la ki dèyè li, l ap toujou vle w fè pou satisfè lachè l. Men Bondye li menm, kounye a, Bondye li menm de lòt kote, Bondye di konsa ke non, e se dezobeyi a lòm, obeyi a mwen menm. Si w obeyi a mwen menm, men sa m ap fè pou ou. Men la kounye a, chwa final la se lanmou li ye. Se ke madanm pa mwen, kòm li gentan di w, nou te konn fè yon seri de bagay okòmansman, men avèk revelasyon ke Bondye vin ba nou. Press close. Eskize nou. Eskize nou. Avèk revelasyon ke Bondye vin ba nou, sa vin fè ke nou vin konprann bagay la yon lòt fason diferan. Epi nou kapab esplike w, pinga w souye kabann nan, fè tout sa ki depann de ou menm pou mache dan lobeyisans, pou pa kite anyen malere, paske se Bondye sèlman ki vrèman ka beni nou, se Bondye sèlman kapab leve nou, paske gen yon vèsè nan Bib la ki di konsa ke elevasyon pa soti ni nan nò ni nan sid, li vyen de Dye. E kèlkeswa bagay ke w bezwen an, se Bondye k ap fè li. Ebyen, se Bondye sèlman pou nou obeyi. Ebyen, rete nan lapriyè epi tou pale avèk konjwen w lan, pale avèk mari w, pale ak madanm lan, ebyen, esplike men sa Bondye vle, men sa Bondye vle, ebyen, pou w ka vrèman, tout sa k pa t bon, stop yo, ebyen, se la kounye a lè nou mache konsa nan prezans Bondye, nan lobeyisans, nan lanmou fratènèl, n ap wè ke gen anpil bagay k ap chanje nan fanmi an, bagay k ap chanje nan fwaye a, men gen anpil bagay k ap chanje nan peyi nou. Nou ka wè kote ke nou ka vrèman devini yon pèp Bondye tout bon vre ki mache nan lobeyisans pou glwa Bondye. M kwè n ap kanpe la. N ap mete fen, n ap mete fen la. E mwen swete ou menm ki gade videyo sa, pa gade l pou kont pa w. Please, e pataje l a yon frè w, pataje l avèk yon sè w. Kite yon comment, kite yon kesyon si w gen yon kesyon. Enben, pandan w ap pataje l, w ap subscribe tou. E pandan ke w ap pataje li, w ap abòne tou, w ap abòne tou, paske nou pran desizyon pou nou fè at least yon videyo 3 fwa, 3 fwa? 3 fwa pa semèn. 3 videyo, 3 videyo pa semèn. N ap fè 3 videyo pa semèn. Enben, kounye a la ke ou menm kounye a ou kapab jwenn plis bagay pou aprann, e pou ka vrèman ede mari w oubyen ede madanm ou, a gade yo ansanm, e pou nou kapab devlope ansanm. Lè sa a kounye a la ke nou va devni yon pèp ki apa pou Bondye, pou la glwa de Dye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye kouvri nou. Chak de nou menm k ap gade, k pral gade videyo sa a. Baby, ou gon bagay w ap di? Bon, m kwè w gentan fin di tout bagay. So, share videyo an. Ou kapab, m kwè Pwovèb 11 vèsè 9 ki di konsa, Through knowledge shall the just be delivered. Sa vle di anpil fwa lè nou pa gen konesans de yon bagay, e nou rete la n ap tiye tèt nou, n ap priye, n ap priye, n ap priye, n ap fè jèn. Men, si nou te vin gen konesans tankou de sa tankou ke n ap fè an, gen bagay tankou, pa egzanp, m te ka di, egzanp tankou si w ale w pran moun sa, w marye ansanm avèk li, e pa Bondye tankou ki te ba w moun nan, nou gen pou nou fè videyo sou bagay sa yo tou. Kounye a la, moun nan w vin pran, w vin marye ansanm avè l lan, e pa Bondye ki te ba w li. Kounye a la, yon pakèt tankou dega espri, move espri, tankou vin ap antre nan maryaj lan, dega ap fèt adwat agoch. Kounye a la, men ou menm ki rete la, w ap mande priyè adwat agoch, adwat agoch. Men w vin bliye ke se ou menm ki te antre men w, ki te pran l pou kont ou. Kounye a la, w vin rete la ap priye, priye, priye. Mezanmi, m pa kapab ankò, kounye a w vle tankou ay nan divòs, ou vle ay nan mete pye tankou pou ay nan divòse. So, sa vle di gon bann bagay, toutotan w pa genyen knowledge, m kwè tankou akoz de videyo sa, m kwè tankou depi w tande l, depi w tande l ou gade videyo sa, w tande tout sa w tande an, Bondye te vle w tande l. Sa vle di ou kapab share ansanm avèk yon lòt moun epi li p ap okenn excuse. Petèt tankou gen nan nou k ap gade, li kapab yon konfimasyon pou ou tou. Petèt tankou gon bagay ke Bondye te vle w stop fè. Tankou yon bagay ke Bondye te vle w fè nan maryaj ou tou, pou ki te vin fè ou menm ansanm avèk madanm ou tounen back nan amoni, e pou ki te vin fè fanmiy lan tankou tounen back ansanm jan li te sipoze ye. Kounye a la, Bondye kapab voye yon konfimasyon ba ou nan videyo sa tankou w ap gade la a. So kounye a la w kapab pran videyo sa w ka share ansanm avèk yon lòt fanmiy ou, tankou si w konnen yon moun ki gen pwoblèm nan fwaye li, tankou ou wè tankou fanmiy lan tankou gentan ap divize, tankou a lot of time gen moun ki konn panse paske moun nan gentan separe, mari l gentan yon bò, madanm nan yon bò, it's still not too late. Li still pa twò ta, tankou Bondye ka toujou restore e maryaj lan paske anpil fwa se ènmi an ki konn gentan pase, tankou moun yo vin pa gen pasyans. It's a progress. So sa vle di it's a li pran tan, sa vle di fò nou gen pasyans. So share videyo an, pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi, yon lòt yon fanmi nou. E share li sou kenenpòt platfòm ou gen, si w gen Instagram, ou gen Facebook, ou kapab share link lan. Malgre ou pa ka share sou Instagram, but ou ka copy the link and then ou ka voye ba yon moun. Ou ka share tankou sou Facebook page ou, ou ka share sou WhatsApp, nan kenenpòt fason kote w ka share li an. Ok, se tou, nou beni non Bondye, nou ba Bondye glwa pou ou menm, dèske w al pran tan pou gade li, nou di w mèsi davans. E ilè vrè ke li dire inèdtan 21, 22 minit. E pran pasyans paske ou kab aprann anpil ladan l. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. A la pwochèn. Ke Bondye beni w o non de Jezi.